Paul Joël, èske se pa konsa w ap fè pou chak premye minis ki vini? Kilè w ap sispann? Kilè m ap sispann? M ap pale la, e tankou m ap pale tankou yon nèg, se yon nèg apolocho. Non, pa di sa non. Non, ban m di w byen. Nan tranzisyon, tande byen. Non, m ap pale avè w. Nan tranzisyon pa gen abolotcho. Nan tranzisyon, tout moun met tèt ansanm pou w jwenn pati pa w la. Se yon manje k ap separe, chak moun, ou gen dwa leve w di ba w yon bagay. Kilè pèp la ap jwenn pa l la? Wè, non, non, e pa sa, e pa mwen, e pa mwen. Men mwen menm tou, fò m jwenn yon pati pa m la pou m ka sèvi pèp la. Nan tranzisyon pa gen sa. Wè, Jeantel Joseph pa t jwenn anyen. L oblije fè yon ti opozisyon, l fè gwo bri, yo ba l yon bagay. Li pe bouch li. Gen lòt moun ankò ki pa t jwenn anyen, yo ba l yon bagay. Nan pa egzanp, e pa sèlman mwen menm, èske, si w pral tande, èske blan, blan, blan pa nan tout, blan pa nan tout tranzisyon, blan pa nan tout gouvènman, blan pa ta Jovenel, blan ta, blan pa ta pa avèk PM Ariel Henry, blan pa avèk Garry Conille, li pa, jodi jodi a li pa avèk PM Ali Didier Fils-Aimé, li pa konsèy prezidansyèl la, poukisa fò w pa rele l abolotcho tou? Men, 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 Mèt Jero, nan 3 PM sa yo, kiyès ki pi byen fonksyone avè w, daprè eksperyans ou gen avè yo? Nan 3 PM sa yo, kiyès ki pi byen fonksyone avèk mwen? Jan m wè la, jan m prale la, genlè PM Ali Didier Fils-Aimé pral retire m nan mizè. Li retire w nan mizè, di mwen. Li kòmanse, li kòmanse, PM Ali Didier Fils-Aimé kòmanse retire m nan bon mizè. Sa vle di trè byento, wi, sa vle di PM Ali Didier Fils-Aimé, li kòmanse, lè m di w retire m nan kèk sitiyasyon, trè byento la w pral wè pèp la tou soti nan sitiyasyon. Paske mwen menm m ap defann pèp. Depi w wè sitiyasyon ekonomik mwen, sitiyasyon lavi m kòmanse chanje, se ke sitiyasyon pèp la pral chanje. Men lòske w di.